bèl menm. Sa w bèl ti demwazèl. Bòs. Kòman w ye? Anfòm, mwen ye. Waw. Ki bò w rete la menm? Oh, m rete pi devan, pi devan la m rete. Depi w wè, depi w fè konsa, ou fè konsa, kòmsi, gade byen, ou fè konsa, ou fè konsa, ou fè konsa, e kay Lolo jwenn. Ok, pa gen pwoblèm. M rele Lolo. Ok, anchante Lolo. Ban m di w, ou konnen chak fwa m wè w, lekal se yon pi bèl jwa ye pou mwen. Waw! A chak fwa lè m pral met tèt mwen sou kabann, w ap domine m anpil. Wouloulouy! M gen pouvwa. Sa k pi bèl la, m konnen m te gen pouvwa, chak lè m pa de vwa w, tankou se yon ti zanj ki sot nan syèl. Mezanmi! Non, m te konnen m te gen pouvwa, men pa t konsa lesyèl. Non. Sa k pi bèl la, waw, m pa wè kisa m te ka di w, m te pwomèt ou, m te ka di w m ofri w tout sa m gen pou posede. Waw. M te fè w kado. Tèlman mwen anvi viv bò kote w. Gen lanmou wi, gen lanmou toujou, gen lanmou. A chak fwa m regade w, souri w nan vizaj ou, plis ke valè w, bote w, li manifeste tout anndan m. Waw. Ebyen ok. Fò m di w, tout sa m sot di w la, èske yo bon? Oh cheri, bon m gentan prè pou mwen avè w kounya di èske yo bon? Ebyen mèsi. Se kot yon mennaj mwen m prale ki lopital, m ap pot flè a pou li m ka demontre l mwen renmen l.